Salut, bonswa tout moun, sa depan nan ki peyi oubyen nan ki lè wap gade videyo sa. Jounen jodi a m pote yon tutorial pou ou ki se kòman pou online sou Facebook pou pyès zanmi ou pa wè lèw online sou Facebook. E kòman pou online sou Messenger pou pyès zanmi oubyen pou mennaj ou, oubyen pou yon moun ou pat vle wè ou konekte sou Messenger, pa wè siw online sou Messenger. Deja si w renmen ide ke m pral pataje ansanm avèk ou a, mwen swete w like videyo a, abòne ansanm ak chanèl la si w poko abòne e aktive klòch notifikasyon an pou pa pèdi rès videyo nou yo. Si ou menm ou deja abòne ansanm ak chanèl la, mwen di w mèsi dèske ou sipòte nou ak travay ke n ap fè a. Ou menm ki poko abòne, mwen swete w byenveni sou kanal Edson Promo TV a. Pou n pa fè plis kòmantè pou videyo a pa twò long, n ap tounen pou plis detay aprè poz la. Ok, jan m te deja anonse nou, nou pral pati se kòman pou online sou Facebook pou pyès zanmi pa wè si w online sou Facebook. Pou retire ti pwen vè la lè w online sou Facebook. N ap pati. Pou fè sa, w ap bezwen moute sou aplikasyon Facebook ou ansanm avèk mwen, oubyen w itilize yon navigatè ki pèmèt ou gen aksè a lentènèt, oubyen Google Chrome, ou ekri www.facebook.com. Kòm mwen menm m ap pase dirèkteman sou aplikasyon an, m ap peze sou aplikasyon Facebook mwen. Imedyatman m fin ouvri aplikasyon Facebook mwen, m ap peze sou 3 ti ba sa ou wè ki anlè a la. Apre m fin peze sou 3 ti ba sa ki anlè a, m ap pivote men m sou ekran an, sa se lis enfòmasyon m yo. M ap pivote men m sou ekran an. M ap chèche kote ki make Configuración y Privacidad. Ou menm si telefòn ou an fransè, l ap make paramèt. Ok, m peze sou opsyon sa. M ap peze menm sou opsyon ki make Configuración y Privacidad toujou. Ok, m peze sou li. Lè rive la, yo pèmèt ou konfigire kont Facebook ou. Gen plizyè travay ke ou kapab fè la ou menm. Kòm mwen menm sa m vin montre nou an se kòman pou online pou moun pa wè si ou konekte sou Facebook. Ok, w ap pivote men w sou ekran telefòn nan ansanm avèk mwen la ankò. W ap chèche opsyon ki make Estado activo. Telefòn mwen an an espanyòl. Si l an fransè l ap make statut en ligne. Epi tou w ap wè ti senbòl la se yon ti senbòl mesaj li ye. M ap peze sou li. Ok, imedyatman m peze sou li, si w ap gade la ansanm avèk mwen la, li aktive. Sa vle di ke tout moun wè m lè m konekte sou Facebook, ti pwen vè la monte an gran jan. Kounye a kisa w ap fè? Pou moun nan pa wè lè w online sou Facebook la, w ap nèke deseleksyone l. Li pa gen anpil travay, ou peze sou ti kaze a, epi ou peze dezaktive l. Oubyen dezaktive. Imedyatman ou fin fè sa, lè w online sou Facebook, pyès moun p ap wè, ni gen kontwòl ou, ni gen kontwòl ou, si w online. N ap pati pou dezyèm metòd la, swiv videyo a jiska lafen. N ap pati pou dezyèm metòd la, paske si w dezaktive sa, ou pa al dezaktive sa Messenger la, depi w itilize Messenger, ebyen moun nan ap toujou wè ou konekte. Ann swiv avè m kòman m pral fè sou aplikasyon Messenger la osi. Touswit, n ap pati pou dezyèm metòd la. W ap bezwen ouvri aplikasyon Messenger ou ansanm avèk mwen. Imedyatman ou fin peze sou aplikasyon Messenger la, li ouvri ba ou. W ap peze nan ti opsyon sa ou wè anlè a, kote ou wè foto pwofil ou a ye a. Pa m nan, pou byen idantifye l, w ap wè l gon ti chif 7 anlè a la. M peze sou li. Imedyatman m peze sou li, li ban m tout enfòmasyon yo la, epi m ap pivote men m sou ekran an ankò. W ap peze kote ou wè t make Estado Activo. Si l an franse l ap make statut en ligne. Ebyen, m ap peze sou li. Epi m ap fè menm travay ke m te fè pou Facebook la tou, m ap deseleksyone l, epi m peze desactivar oubyen dezaktive. Imedyatman m fin fè sa, m deja oke, kit se mennaj, kit se zanmi, kit se fanmi p ap wè lè w online sou Facebook. Pa bliye, Si w te renmen ide a, si w potko like videyo a ankò, mwen swete w like videyo a, abòne si w poko abòne. N ap tounen nan pwochèn videyo. Babay.